Bon bagay m ba w la wi. Ou menm ki fanm wi, gen fanm ki pa dwe zanmi w non. Pa konprann se tout fanm non k ka zanmi w. Gon nivo wè moun nan ap bay manti. Gon nivo wè moun nan ap fè je l chèch. Wè l ap fè je l fè tè pwa tè mayi. Wè moun nan bwè tè semityè. Hum! Menm si se fanm parèy mwen li ye, hein, ou fon ratresi sou li. Ba l distans. Ay sinon l ka pete fyèl ou. Li ka moutre w teknik ou pa t konnen. Trè pridan, tande. Trè, trè pridan. E se papa ki di l, pa gen pwoblèm. Bondye fè mwen pa gen zanmi. Pridan, gen fi ki pa dwe zanmi w. Ki se fanm parèy ou, li pa dwe zanmi w. Gon jan w wè moun nan ap bay manti. L ap montre w kòman w bay manti. L ap montre w kòman w fè mannigèt. Gon tanperaman w genyen, se pa sèl gason pou w ap kontwole. Fò w kontwole zanmi tou, zanmi fanm parèy ou dwe kontwole yo. Kontwole konpòtman yo, kontwole langaj yo, kontwole jan yo panse. Ou wè w gon zanmi malgre l gen mari nan kay, ou wè l ap tcheke lòt nèg deyò. Si w ret zanmi l, se paske w menm bagay avè l wi. Bon w wè l gen mari nan kay, w wè l toujou ap di w l ap tcheke yon nèg sou TikTok la. Oh, tout jounen m anba live papa. Sou live papa m wè gon patnè. Oh, m renmen gad papa wi. Lè w di l, oh, sa k nan may ou? Li di, oh, si m ta jwenn papa, fè 3 pa distans. Fè 3 pa distans. Ou wè l gentan gen lide sa, fè 3 pa distans. Depi w ap souri avè l, ou wè ke w ap kontan avè l, de menm bagay nou ye. De menm, w ap wè n ap pataje menm, oh, ou wè sa tou? Papa gon ti cheve blanch, ou wè sa tou menm? Papa sanble nèg serye, li sanble bay kòb wi. Ay, li genlè gen, li genlè gen madanm. Al papa pa gen madanm. Lè nou se de menm moun, e langaj sa nou gen. De fanm ki menm jan. Ou tande tou lè de ap di, li genlè gen madanm. Oh, nèg la pa gen madanm monchè. Li gen madanm. Si l gen, ah, menm lè l gen madanm. Ou kwè? M pa janm wè madanm ni non. M toujou wè l ap fè live, m pa janm wè madanm ni non. M ap mande l yon kòmantè, m ap mande l yon kòmantè. Enhen. An l ka pa gen madanm kote li a tou wi. A lè w wè la madanm ni pa menm peyi avè l non. Oh! Vrèman vre, li ka cho, men li genlè nèg serye tou wi. Si m te konn kote l rete, m ta ba l yon kraze. Ki mele m madanm ni konnen? Ki mele bouda m? Kaka. Madanm ni kraze, m ap kraze nan men l tou. Madanm ni joure m, m ap joure l tou. Fanm ki tèlman rat sou latè beni. Depi w wè l ap pale konsa, al fè zanmi avè l non. Al fè zanmi avè l. Kole nan kòlèt li. Rete la pou wè si l ap janm fè yon relasyon. Li p ap janm kite w fè okenn relasyon. Ret nan wòl ou. Gen tanperaman w genyen. Ou pa yon fanm ki renmen sòti. Ou pa yon fanm ki renmen konte moun afè w. Ou pa yon fanm ki renmen pale afè w. W al foure kò w anba dayiva. W al foure kò w anba ansyen Ford 3 pedal. Anba vidim bidim toup. Vidim minim toup. Enben, pitit mwen, gad w ap gad, w ap wè, w ap wè kote w ap gad, tande. W al foure kò w anba mimi myaw. Pa pridan, konn se gason w ap veye. Pito veye fanm parèy ou pito. Anpil dèfwa veye fanm parèy ou. Ou pa tonbe nan pwoblèm. Sinon ou ka fou. Jou m rat, mwen touye tèt mwen. M pa wè w rat non. E moun mwen wè w ye. Ou pa rat. E moun ou ye. Li di jou l rat li touye tèt li, mwen m pa wè w rat. E moun ou ye. E moun ou ye ou pa rat. E Julcia? Julcia? M pa tande w non. Genlè telefòn ki nan men w yon iPhone? iPhone sa twò bon. Genlè sa pi chè. Agèt. Yes, salut papa. Kòman w ye pitanm? Salut, salut. Wi pitit fi m. Ou pa tande m kounya? Wi m ap tande w wi. Ok. M vle pran mosyon ansanm avèk sijè ke w ladann lan la. Se sa m voye request ou. Ok. Ou di konsa ke lè moun nan kite ansanm avè w, li pa ka peye kay pou ou. M pa fè deba non, pitit fi m. Men sa w konprann de gason, mwen. M pa fè deba, m pa fè deba. Dezole, pitit fi m. Ou pa fè deba? Non, nou pa fè deba isi a. Mèsi anpil. Mèsi anpil pou, mèsi anpil pou sajès ou, konpreyansyon ou, patisipasyon ansanm avèk nou nan emisyon. Dakò, pitit fi m. Gina! Gina! Yes. Kòman w ye pitit mwen? Kòman kò a ye? Mwen anfòm e ou menm? Tout bagay ok pou? Kisa w vle pataje avèk nou jodi a? M te sou live la talè a, m te tande yon demwazèl ki rele Becky ki t ap pale ansanm avèk ou de sè l ki pran mari yon zanmi. Ou se sè a? Non, m pa sè a non, mwen se nyès dam zanmi l lan. Non, ou pap ka fè swivi. Ou pap ka fè swivi. Sa e tripotay. Non, se paske li te mansyone m ladan l ki fè ke mwen rele. Li te di se nyès la te ap pale lèd ansanm avèk li tou ki fè mwen menm mwen rele. Non, non, kounye a li menm li, e, m pa ka konfime w sa, paske kote m ye a, m pap konnen kiyès ou ye, e m evite deba. Si l rele, lè sa a m ap ka kite ou fè swivi, ou ka toujou ret sou liy nan, li menm l ap rele. Si l rele, m ap kite w fè swivi, men si l pa rele, m pap ka kite w fè swivi. Ok. Ou mèt ret sou liy nan. Dakò. Kòman ti pitit ki te la avè nou talè a rele? Kòman l rele? E, ti pitit talè a, kòman l rele timoun? E m pa sonje non l non. Ti pitit ki te ap pale de e mari a pran sè a. Èske nou sonje non li? M pa konn si l kontinye ap gade mwen. E la se nyès la ki monte. M pa ka kite l fè deba. Se li menm, si w la, nan kad sa rele pou konfime sa, lè sa m ka kite li menm li fè eklèsisman sou sa.